Pa rate kokennchenn opòtinite sa katriyèm edisyon Konbit pou Chanjman an ap ofri w la. Cheri, vini, vini, vini! Fondasyon Digicel lanse katriyèm edisyon Konbit pou Chanjman. Anplis, ane sa, y ap bay 1 milyon de goud bay 15 òganizasyon, kote ap gen pou pi piti yon gayan nan chak depatman. Pwojè yo ka nan domèn agrikilti, aksè anviwònman, elatriye. Tout bon? Se pa dat Ayiti leve gen yon pwojè kana. Kouri di yo sa non. Ou gen rezon wi. Ban m pran makoutim. Ban m prese rive anba tonèl la pou m bay nouvèl la. Ala kontan y ap kontan tande sa! Nou gen pwojè sa a depi lontan, li pa janm ka reyalize. Epi jan m tande a, li fasil pou patisipe, paske fòmilè yo disponib toupatou nan peyi a, nan magazen Digicel yo ak sou entènèt. Ou panse òganizasyon yo ap gentan aplike? O wi! Yo di se soti 20 jen rive 26 dawout. Se vre wi! Jan yo di l la, Fondasyon Digicel ap travay pou bay tout moun yon chans. Pou plis enfòmasyon sou kanpay nan, vizite www.fondationdigicelhaiti.org. Sa w ap tann pou kouri telechaje fòmilè a oswa pase vizite youn nan magazen Digicel yo?